Depi yon moun ap pale de pwason oubyen bèt ki danje nan lanmè, premye bagay ki pase nan tèt nou se reken, pa vre? Enben, jodi a mwen pote pou nou nan ti videyo sa a, 5 pwason ki pi danje nan lanmè, depi w manje yo, menm mouri w ka mouri. Premye pwason n pote pou ou nan videyo sa se kandirou. Kandirou se yon pwason ki sitiye l ann Amazoni ke w ka jwenn nan kèk peyi tankou, Bolivi, Brezil, Ekwatè epi Pewou. Se yon pwason ki anpil moun pè rankontre avè l, se pa pou ni gwosè l, ni pou lajè pwason an, paske se yon pwason ki tou piti, men se paske pwason sa se yon pwason ki viv de san. Se yon pwason depi l kole sou ou, l ap fè omwen 30 a 45 segonn ap souse san w. Men kòm nou konnen nou menm nou gen anpil Ayisyen ki ap viv o Brezil, si w konn pwason sa yon kote, pa met pye w la, paske depi pwason sa jwenn avè w, l ap bwè san w. Dezyèm pwason nou gen pou ou sou lis sa, se yon pwason ke yo rele lanpwa oubyen pwason vanpir. Enben, yo bay pwason sa non pwason vanpir la, se paske li menm tou, se yon pwason ki bwè san moun anpil. Jan w ap gade l nan videyo a la, nou ka menm di ke li sanble avèk sansi ke nou gen an Ayiti. E poutan, gen yon gran diferans ant pwason sa w ap gade a avèk sansi. Pwason sa w ap gade a, lè pou l bwè san w, sa l fè, li menm li fè yon gwo tou nan kò w, oubyen yon gwo tou nan kò lòt pwason ke l pral souse san l lan, li manje po a, epi se konsa li rale san an. Sansi a li menm, li jis fè yon ti tou tou piti, e sansi a pa ka vrèman tiye w, paske sansi a piti e l pa bwè anpil san. E jan m ap di w ke pwason sa bwè san moun nan, sa pa anpeche ke gen kèk peyi nan mond lan kote moun manje pwason sa yo. Katriyèm pwason nou gen sou lis sa ki se pwason ki pi danje nan mond lan, se yon pwason ke yo rele pwason pyè. Enben non pwason pyè la sòti, se akoz de koulè pwason an, paske lè w ap gade l, se kòmsi se yon wòch w ap gade ki nan lanmè a. Pwason sa tou se yon pwason ki pa viv nan fon lanmè a, men ki pito viv bò sab lanmè a kote tout moun ap mache, pye atè, e ap pran plezi yo. E pwason sa n ap gade la a, li konsidere kòm pi danje nan mond lan, se akoz de plizyè epin ke l genyen nan do l. E jan w ap gade l nan videyo a la, epin sa yo tèlman danje ke w te mèt gen sandal nan pye w, l ap ka pèse sandal la, epi pwazon an ki nan epin nan ap antre anndan pye w. Pwason sa tèlman danje, si pa malè li ta manke pike w, premye bagay k ap rive w se ke w ap endispoze, w ap pèdi konesans ou, paske pwason sa, sa pwazon ki nan kò l la fè li menm, lè l antre anndan w, li anpeche san sikile, e san p ap ka rive nan kè w, e w ap mouri sou plas. Enben mwen konseye w aprè ti videyo sa, si w pral nan lanmè, si w wè yon wòch nan lanmè a, pa kouri manyen l, paske l ka youn nan pwason sa yo. Senkyèm e dènye pwason mwen genyen pou nou sou lis sa, se yon pwason ki rele raskas volant. Enben, yo bay pwason sa non raskas volant lan, se akoz de najwa li ki sanble avèk zèl, se kòmsi pwason sa te ka vole, e yo tou deside ba l non raskas volant. Enben, ti pwason sa w ap gade la a, se yon pwason ki danje anpil. Poukisa l danje? Enben, li danje se paske chak ti pwent w ap gade la a ki parèt sou kò l la se epin. Pwason sa se yon pwason ki gen 18 epin nan kò li. Epin sa yo gen pwazon ladan l. Men chans nou gen ak pwason sa a, se ke pwazon ki nan kò l la, li pa ka tiye nou. Men, si pwason sa pike w, w ap paralize sur le champ. E lè w paralize, se kouri pou yo kouri mete w nan solèy oubyen mete w yon kote ki gen chalè, paske se sèl chalè ki ka retire efè pwazon ke pwason sa lage nan ou a. Mwen espere ke w te renmen ti videyo sa m te pote pou ou jodi a. Mwen gen anpil bèl videyo konsa sou chanèl la. Donk m ap konseye w al sou chanèl la, pwofite gade lòt videyo yo. Pandan w ap gade lòt videyo yo, pa bliye abone ak chanèl la, klike sou ti klòch notifikasyon an, epi m ap jwenn nou pita nan yon lòt videyo.